Aktyèlman la, kisa yon moun pral di? Gon konpayi t rele Digicel, tout moun wè ki abi Digicel ap fè moun kounya, ou met yon ti kat kou ouvè telefòn nan yo pran l. Yo prete w sa yo prete w la, yo pa bay sèvis yo ta sipoze bay avè l la, lè w ouvè telefòn ou yo pran l. Pou yon malerèz, pa jou, w ap depanse 20 a 30 dola kat pou yon konpayi k ap souse moun. Pandansetan, èske w te ka fè yon manifestasyon? Kote l pral pase? Pandansetan Digicel, se pa li sèlman ki kòm konpayi. Gen lòt konpayi ki te ka antre nan peyi an. Sa k fè yo pa ka antre? Bon, si se Digicel ki te finanse gouvènman sa ki la, nou wè tout moun te wè se Digicel ki t ap voye mesaj. Kounye a, li mèt prezidan ki la. Kisa yon moun pral atann? Sa prezidan ka di Digicel? Sa vle di, nou wè nan kisa ki ye la. Sonje ke nou te tande, te gen konbyen konpayi ki t ap antre ann Ayiti? Aktyèlman la sa k pase? Youn pa ka antre. Digicel sèl mèt e senyè. Kisa yon moun pral atann de peyi Dayiti? Sa vle di, y ap souse nou nan tout sans. Nan tout sans, nan tout sans, nou pa ka di anyen, paske politik la mal fèt. Depi alabaz, yo mete yon parapli sou tèt nou. Depi alabaz, yo souse nou. Depi alabaz, yo mèt nou. Kounye a, kisa n ka di? Nou pa ka di anyen. Tout moun ap viktim. Lè yon ti malerèz resi met 10 goud, 20 goud sou telefòn li pou l fè yon apèl, konpayi a pran l. Li pa ka di anyen. Podyab moun nan. Pafwa moun nan gen pitit li ki malad, se yon apèl li pral fè pou l rele yon moun vin sove, epi yo di li te dwe, yo pran l. Pa gen moun ki ka di anyen. Ebyen, peyi ap seche. Poukisa? Se paske ann Ayiti pa gen òm. Pa gen moun ki panse antanke òm. Moun nan te mèt fin pran yon desizyon. Kou yo ba l 5 kòb, kou yo ba l 10 kòb, li tounen. Lespri l tounen totalman. Ebyen, nan sans sa, ce que nous faisons aujourd'hui se manifestera dans le futur. Sa nou fè, sa n ap viv jodi a, se bagay nèg lontan yo te konn fè. Ebyen, jodi a, sa n ap fè jodi a, timoun demen yo, se li menm yo pral sibi. À bon entendeur, salut.